Pandan l ap pale, paske i konn fè yo devan, pan di w. Lè Tracy konn ap fè yo, se devan m i konn fè yo. Écoute, écoute, non chérie, se pa devan. Non, non, i konn fè devan m tou, paske lè sa pa t ko gen plezi, paske li konn mase papa l, li mase manman l, wi. M ap pale w de dènyè fwa. Wi, m konnen chérie, se mwen, m konnen li pa gen pyès responsabilite, se mwen ki gen tout responsabilite. Donk, epi, m pa konnen. M pa konnen sa k pase, fò m di w m pa ka eksplike w sa k pase a. Ou touche l. Kote w touche l? Se ke m touche li. Ki kote w touche l? M touche li nan kò li, m touche l nan kò li. Ou karese tete pitit mwen an. Nan kò li. Nan kò l. W ap bay sansasyon. M te touche kò li avan. Apre sa, m karese li, men si m di w m fè bagay an men m antre men non, se pa vre. Ah wè. Enben bon, si se konsa, demen si Dye vle m ap mennen Tracy lopital pou ou. Ou tande? Bon, kounye a la, ou pa vle ban m bagay la jan l ye a, sa m genyen an, ou ban m yon vèsyon ki diferan. Donk, pa gen pwoblèm. Ok, demen maten, m ap mennen Tracy nan ijans. Dakò? Non, cheri, ou pa bezwen fè sa. Non, men, ou pa vle di m, ou kouche timoun nan 3 fwa minimòm, ou voye, ou moute sou kabann nan pandan li ya ap dòmi, ou vin nan kabann nan, ou fèmen limyè a, m ap gade w, Toto. Ki fèmen limyè a, ki kale, kale, lè w ale pou ale ejakile anndan Tracy, ou pran bwa w souke l sou tout kabann nan. Men tout spèm yo sou kabann nan, sou dra a, le dicton Antoine, w ap fout di m manti, w ap ban m pawòl toujou. Pale klè, vin klè avè m, pou pa fè m pran, pou pa fè m tonbe tonbe kouri nan lasal kounye a la. Ey, pale fè, pale byen. W ap fè m tonbe kouri nan lasal kounye a la paske menm pantalèt yo ki te sou Tracy a yo nan men m. Ou pa t fout konn ak ki fanm ou t annafè. Ou te panse ke m pote pantalon pou bèl twèl? Ah, e sa w te panse cheri? Ou fout kaka. Gade non. Fanm sa w te mete tèt li atè nan janm li an, m pa fout egare. Ok, ou disponib pou mwen. Pale klè, vin klè avè m Ledicto, linj sal, sa lave an mitan fanmi. Kisa w vle m fè avè w? Ban m ti sa w fè. Ou pa ra di m ou te touche Tracy. Pa di m ou te touche Tracy, ou manyen Tracy. Ou kouche, mwen menm, oh mon Dieu, m gen 45 an nan vi m. M gen 45 an nan bwa tèt mwen. Bwa gason poko touche bounda m, ou fout mete bwa nan bounda pitit mwen. Ou mete bwa nan ni nan devan l ni nan dèyè l, kounye a w ap di m m ap gade w. Kounye a w di m non. Oh oh! Enben ok. Dèyè Tracy menm fè san wi, ou te konn sa? Ou te konnen Tracy t al lekòl la, Tracy pa t ka chita lekòl la, ou te konn sa? Anba ti vant li t ap fè l mal? Ou te konnen Tracy t al lekòl la, anba ti vant li t ap fè l mal, li pa t ka chita, ou te konn sa tou? Non, m pa t konn sa. A ben bon, vwala. Enben pitit mwen an, pwent mwen pa konn pran, pitit mwen an pran l. Tande cheri? Non, cheri. Pandan w pa touche l la. Dakò. Enben, nou kite sa la, demen maten, demen maten cheri, n ap mennen Tracy lopital. Ou pa vle m mennen l lopital pou pitit mwen al gwòs, pou mwen men 11 an pou m al bòt. Deyò w fè l, bon kote w pa t touche l. Fòt mwen w fè. Fòt mwen w fè. Èske w gen dyab nan tèt ou, Ledicto? Ou bon, ou sèvi yon dyab? Ou fòt, ou fòt, gade, èske ou sèvi yon dyab? Ou konnen tout bagay, donk m koupab, m konnen. Èske ou sèvi yon dyab? M konnen sa m fè a pa gen non, li pa gen tit, donk m la, ou mèt fè sa w vle avè m. Èske, Ledicto Antoine, èske ou sèvi yon dyab? Cheri, m pa sèvi dyab. Se la fatalité humaine, sa rive m. Donk petèt ke se konsa pou m ta fini. Petèt ke se konsa pou ta fini, ou fè twòp. E kounye a ou vin fini nan Kanada. Ou chwazi vin fini nan Kanada. Aprè tout sakrifis mwen fè pou, aprè tout sakrifis mwen m ap fè pou ou la, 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 an bon kebekwa, aprè tout sakrifis m ap fè pou ou la, ou vin pou fini lavi w, ou te fin manje, m pa konn se lajan dyab ou te manje, sa w te manje, kounye a ou vini pou fini ansanm avèk mwen tou, ki t ap pase mizè avèk 3 pitit. E èske w konnen si Wisdom jwenn ou l ap fout fizye w? Je sais, je sais. Ou konnen? Ou konnen Wisdom se yon Afriken? Èske w konnen ke Tracy ka avwe papa l sa? Ka di papa l sa? M konnen, m konnen l kapab. Donk kounye a mwen menm ou vle pou m tere mò mete sou san kò. Kounye a la pou m gade Ledicto, li Wisdom ap mouri pou ou si l konnen w kouche pitit li. M konnen, m konnen, m konnen. Wisdom ap mouri. Wisdom ap mouri, l ap tiye w. Kounye a mwen ou vle m tere mò. Kounye a ou pral di se Marie-Lourde ki pa bon, tout moun pral di wi Marie-Lourde pa bon fanm, wi sesi sela, men li te gentan marye a nèg sa, men sa pa mache pou yo ankò, men sesi sela. Kounye a ou pral fè kite moun vin griyen dan sou mwen. Kounye a ou bay Emmanuel rezon ki frè m ki pa t vin nan maryaj mwen, ou bay Emmanuel rezon. Ou fout bay Emmanuel rezon, ba, ou bay Emmanuel rezon, ba manman m rezon.